Bonswa, piti, kòman w ye, cheri? Sa w ap fè la menm? Ou pa wè sa m ap tann la, wi, mwen. Mennaj ou a? Oh, ban m tou pwofite mennaj ou. Oh, ou gen mennaj? Kòman te? Ah, men ou pa vin pou lapè? Ah, men mwen ka branche perik la. Oh, gade sa, yon ti bagay ou ka vin mete nan. Medam, bonswa. Bonswa. Kòman nou ye, nou anfòm? Anfòm, wi. E m pa konn si m deranje nou? Wi, ou deranje nou. E bon, kanmenm, menm lè m deranje w, menm lè m pa deranje w, men m te anvi prete okazyon sa pou m te kapab pale w de Jezi, pou m te vle fè w konnen ke Jezi renmen w. Ki bagay Jezi w pale? Ou wè nou kanpe byen serye, nou vin antre nan bagay Jezi. Men ou pa tande pale de Jezi menm? Raple m Jezi, zanmi. Ou pa tande pale de li? Ou pa tande pale de moun sa ki te aksepte mouri? Nou pa tankou bagay. Ou pa vle aksepte Jezi? Non! Poukisa ou pa vle aksepte Jezi? Ey, sa ki la, sa ki la? Sa ki la? Sa ki la? Bon, m te vle anonse l ke Jezi renmen l. Jezi renmen l. Jezi renmen nou toulede anfèt. Bon, se pa yon pwoblèm, m swete ke nou aksepte. Ya. Bon, kòm zanmi w ale, m pa konnen si w kapab tande l. Li te pale w de Jezi, li te vle fè w konnen ke Jezi renmen w. Deplase, deplase. Jezi renmen w, li vle sove w, m ap ankouraje w. Ey, ey, Mawu, sa mwen la? Ah, la vin preche m levanjil, m pa konnen. Baz, nou mande moun jalou anpil la, baz. Bon, pa gen pwoblèm, paske wòl mwen se preche levanjil la. Kit ou aksepte, kit ou pa aksepte, m ap preche w levanjil la kanmenm. Ban m di w bagay. Nou menm frè levanjil sa yo, depi nou benyen fanm nèg, se konsa nou kòmanse nou toujou bay. La, levanjil la.